Daprè sous enfòmasyon nou e daprè konfimasyon ke nou jwenn nan men ajans imigrasyon ICE la, Pierre Réginald Boulos, ki fèt nan dat 3 mas 1956 la, ki peze 187 liv, wotè 5 pye 8, tèt chòv, zye mawon, efektivman nan men ICE pou le moman. Nou te arive jwenn case number detni a, ki fini pa 3 chif sa yo, 3 5 5. Nou te rele sant de detansyon nan Miami a, kote ke Pierre Réginald Boulos detni, ki se sant Krome nan, ki nan 18201 Southwest 12 Street nan Miami, e nou te aprann ke Réginald Boulos nan moman an andedan prizon, abiye avèk yon jumper koulè wouj sou li, andedan yon selil san kabann ladann, avèk plizyè lòt konpatriyòt. Réginald Boulos rive nan sant de detansyon sa a yè 18 jiyè, aprè ke l te transfere soti nan yon lòt sant de detansyon ki rele Crocodile Alcatraz, toujou nan eta Florid la. Lè l te rive andedan an, Réginald Boulos te mande pou yo pa mete l pami tout prizonye yo, paske li di, e n ap site sous enfòmasyon nou, li di ke l te pale, li te bay anpil enfòmasyon, pral gen kouri, pral gen anpil lòt moun k ap vin jwenn li nan prizon an. Fen de sitasyon. Toujou selon sous enfòmasyon nou, dosye Réginald Boulos lan jwenn kolaborasyon ajans FBI la, kote ke nou jwenn case number FBI dosye a ki fini pa 3 lèt sa yo, PAT. Akizasyon ke yo retni kont Boulos jiskaprezan, yo anpil ak yon pakèt. Ladan yo nou jwenn akizasyon poutèt li te sipòte gang an Ayiti, akizasyon asasina kont prezidan Jovenel Moïse, akizasyon koripsyon, akizasyon blanchiman lajan, asosyasyon malfektè ak plis toujou. Plizyè plent ke yo te depoze kont Réginald Boulos fè pati de akizasyon sa yo. Toujou daprè sous enfòmasyon nou, n ap site, sous enfòmasyon nou fè nou konnen ke si yo ta depòte Réginald Boulos retounen an Ayiti, se t ap yon kado ke yo ta fè l. Fen de sitasyon. Tèlman li gen gwo akizasyon sou do l. Avoka mesye Boulos te fè tantativ pou yo wè si yo ta lage l sou kosyon. Yo pa dakò. Sa yo rele bond nan te denied. Jiskaprezan, pako gen pwosedi an kou pou yo konnen kisa yo pral fè avèk mesye.